Edo Zeni, nou deside reponn ou sou dosye achte moto Lachin vin revann nan peyi Dayiti Minelbes te touche a. Edo Zeni, ou se yon nèg mwen renmen, ou se yon nèg mwen toujou ap tande, mwen toujou ap swiv pou tout jenn gason a jenn fanm nan peyi Dayiti ki te konnen lè peyi Dayiti te genyen chanpyona tout bon vre, lontan chak nèg ki te bitè nan chanpyona Edo Zeni te konn bay yon zo reken Edo Zeni ak meyè bitè chanpyona nasyonal la. Sa mwen fè ti rapèl pou moun ki pat janm konnen sa. Men Edo, pwoblèm nou se pa kòman w achte moto a, ki kantite kote ou pase, ki kantite taks ou peye pou moto a avan moto a vin rive pou mete l sou mache a. Pwoblèm nou, poukisa nou menm, nou pa ka jwenn menm posiblite ou jwenn nan pou nou dedwane l la? W ale ou achte l Lachin, men l rive ann Ayiti ou dedwane l. Pwoblèm nou, poukisa nou pa ka dedwane l nou menm? Pwoblèm nou, poukisa si nou menm, kòm ti nèg nwè, n al achte l, lè l rive nan dwàn nan, li bloke? Se poutèt sa mwen di nou, mwen rekipere travay la, mwen rekipere dosye a nan men Minel, paske Minel gen dwa touche dosye a, gen kote li gen dwa pa wè pou l antre. Men mwen menm, m ap antre tout kote sa yo, paske se sa yo jenès la bezwen ki pou motive nou, ki pou fè nou wè ki kote nou dwe kòmanse batay la. Minel al touche pri yo, sa yo fè sansasyon. Sa yo fè pèp la reyaji avèk emosyon. Mwen menm m deside rekipere pèp la pou m pa kite l se emosyon ki mennen l pou l di a m pral boule bagay Edo Zeni. O m pral boule bagay tèl nèg. Non! La a nou fè twòp batay, nou boule, nou kraze, nou elimine epi menm gwoup moun yo vin rekipere batay la pi devan. La batay la, m dwe fikse moun yo pou yo wè ki kote nou dwe ale avan san nou pa boule, san nou pa kraze. Wi, ap toujou gen pèt wi. Paske fòk fabrikasyon k ap fabrike esklav la, fòk esklav sa yo, fòk gen nan yo k pèdi. Pou fabrikasyon an santi, nou wè kote l ye. Se la a nou vle ale. Se la a nou vle ale. Poukisa Edo Zeni ka al enpòte moto a Lachin, li vin revann li ann Ayiti, mwen menm m pa ka al enpòte l Lachin pou m vin revann li ann Ayiti? Se la a pwoblèm nan chita a. Se sa a n ap chèche konprann nan Edo. Nou pa gen pwoblèm pou nou enpòte l, tout kote w pase pou w peye yo, pou nou peye yo tou. Men nou gen pwoblèm, se dèske ou ka enpòte l, li rive sou tèritwa nasyonal la. Men nou menm nou pa ka enpòte l la. Se la pwoblèm nan ye. Se poutèt sa m di tout jenn gason, jenn fanm, an nou chèche sous k ap pimpe esklav la. M fè yon ti ralanti, ban m pale avè w. Poukisa w ap kòmante w ap di m bon travay konpatriyòt? Monchè m avè w. E pa avè m pou w ye. Se m pa gen plis konesans pase w. Men vwa m gen dwa ka rive pi lwen. Se pataje videyo, se like, se kòmante. Epi se al abòne avèk nou sou YouTube. Dèfwa gen anpil nan nou ki ekri m ki di monchè nou fè tan nou pa wè w sou entènèt la nou pa wè w live. Sa k pase? Si w te abòne avè m sou YouTube, si m fè 14 è de tan m ap travay, m ap bay blan an on lè. Si w te abòne avè m sou YouTube, m te gen dwa di m ap bay 12 èdtan, lòt 2 zèdtan m ap mennen konba. Men m ap viv nan yon peyi, fòk m peye taks. M ap viv nan yon peyi, menm krache m krache fòk m peye, menm pise m ap pise fòk m peye. M pa mande w pote kòb ban mwen. Pa Cash App, pa PayPal, pa Zelle, m pa mande w sa yo. Men YouTube ap peye, si w abòne avè m sou YouTube, YouTube ap peye m. Lè YouTube peye m, m ap vin gen kòb nan men m ki pa gen anyen a wè ak san. Si w pataje videyo sou Facebook, ou like, ou kòmante, Facebook ap peye m tou. Menm si nèg yo ap di gèt mouda l, TikTok la, li pa monetize paske nèg yo ban m twòp fwap. Kot sa ou pa ka fè a? Kot sa, paske si w vle batay tout bon vre, fòk ou pran tout zam ou genyen yo nèt. Paske si YouTube ka ban m 1000 dola nan yon mwa, menm si m konnen m ta fè kado 400 ladan l, m ta ret a 600. Men l ap fè yon gwo bagay. L ap ban m plis fòs pou m vize batay la, pou m mennen batay la. Men nou tèlman ipokrit. Bon travay konpatriyòt, bon isi, bon lotbò. Men al abòne avè m sou YouTube. Chanèl YouTube la, li nan kont TikTok la, li nan paj Facebook la. JKJ Haiti, abòne avè m sou Instagram. Abòne avè m!